M ap salye tout moun an jeneral. M ap salye tout moun, tout sa k ap viv ann Ayiti, tout sa k aletranje. M ap salye tout moun. Nou konn vwa sa deja. Nou konn vwa sa deja. Depi n tande vwa sa, nou tou konnen e Izo 5 segond. Bon. Konsènan de kisa m fè vwa sa la, m pral debat yon pakèt sijè ansanm avè n la. Paske lè w gad sa k ap pase nan twazyèm nan, nan tout Ayiti, pwoblèm ensekirite, moun ap mouri chak jou. Moun ap mouri chak jou. Ou wè sa m di w la, tout moun pè al nan travay yo. Ou wè sa m di w la, akoz de mank de konpreyansyon yon seri de nèg. Ou wè sa m di w la, kounye a la m kwè anpil nèg kòmanse pran konsyans. Tout nèg kòmanse pran konsyans. Ou wè sa m di w la, yo kòmanse wè twòp moun mouri sou konsyans yo. Twòp moun mouri sou konsyans yo. Paske la, jan peyi a ap dewoule la, gè a la, mwen menm, m fè anpil t ap goumen. M fè anpil t ap tire kout bal. M fè anpil t ap tire kout bal. Sa vle di m pa ka kontwole, m p ap di 3 zan sèlman non. M fè anpil t ap tire kout bal. Men, kout bal sa yo n ap tire a, m pa wè anyen n benefisye. M pa wè n benefisye anyen. M pa wè n benefisye anyen. Ebyen, m wè nèg yo vin a yon bagay, nèg yo vin a yon ide. Ideyoloji nèg yo, m wè l bon anpil. Yeah, m wè l bon anpil. Paske, nan kèlkeswa fason an, lapè enpòtan. Lapè enpòtan. Ou wè sa m di w la, en? Lapè enpòtan, fò tout moun ka viv alèz. Fò dyaspora yo ka rantre, sot aletranje pou yo vin la alèz, ou wè sa m di w la, pou yo ka vin nan peyi yo. Alèz, tèt frèt, san kè sote. Ou wè sa m di w la, en? Paske gen moun, lè yo tande bagay Jenèf la, yo tande Jenèf an fanmi a l ye. M te gentan santi bagay Jenèf an fanmi a l ye, yon jou l ap rive sou mwen kanmenm. Wi, sa vle di m te di l ap rive sou mwen, l ap rive sou mwen kanmenm, kit se pa lagè, kit se lapè, l ap rive sou mwen kanmenm, men mwen konn kijan m ap resevwa yo. Paske depi lè m tande Jenèf an fanmi e a l ye. Si li te ret Jenèf senp, la m pa t ap wè kòmsi, m pa t ap wè li gen espas, m pa t ap wè gon pòt ouvè. Sa vle di Jenèf ret Jenèf. E lè ou konnen nèg yo ajoute fanmi e alye. M gentan wè gen espas, m gentan wè gen pòt ki ouvè. Ou wè sa m di w la, en? M te gentan santi yon bagay. Ebyen la, ke yon moun pa vle l la, paske tout moun ann Ayiti, bagay pa yo y ap regle. Ou wè tout moun ann Ayiti, bagay pa yo y ap regle. E gon pakèt nèg ki pral regrèt wi. Gon pakèt nèg ki pral regrèt. Hein? Gon pakèt nèg ki pral regrèt. Ke yon nèg pa vle l. E lapè a ki enpòtan nan peyi a, wi. E lapè a ki enpòtan nan peyi a. Ebyen, apati de jodi a la, Jenèf, an fanmi a l ye. Lè kounye a, lè n ap site non, m konn wè nou pa t konn ajoute non Izo. Ebyen, kounye a, nou mèt ajoute non Izo nan Jenèf, nan e fanmi a l ye. Nou mèt ajoute non Izo 5 segond. Depi w ajoute non Izo 5 segond, ou tou ajoute non Manno tou. Manno, wè sa m di w la, yeah, chèf. Ou tou ajoute non chèf Manno. Paske menm nou menm nan, 5 segond la. Tout 5 segond la an jeneral. Yeah. Tout 5 segond la an jeneral. Paske jan peyi a ap dewoule la, jan nou wè nèg sa yo ap regle bagay peyi a la, mouvman mafya sa, e nou menm ki pou met tèt ansanm vrèman. Si n pa met tèt ansanm, li p ap bon pou nou. Yeah, e pou rezon sa ou wè nèg yo lage yon slogan. Slogan, manyen youn manyen tout la. Li enpòtan. Yon moun ou pa dakò sa k fèt la. Ou pa dakò sa k ap fèt yo. M pa konnen. Ou vin manyen Ezekyèl. Pandan ou vin manyen Ezekyèl, chèf Pilat la. Ou di manyen youn manyen tout. M pi pre a la. Dayè, ou konn sa k se, nou konn sa k 5 segonn la deja. N ap jwenn repons, n ap jwenn bèl repons nan men m. Bèl repons nan, e pa ti repons pou moun pa tande non, bèl repons a wot vwa. N ap jwenn nan men m, e sa k fè yo di w manyen youn, manyen tout. Ay di, depi yon moun ou prè pou kraze sa k fèt la, m pa kwè, bon, li tou m pa kwè gen moun ki pral gen kapasite pou sa nan peyi a. Antouka, m ta renmen pou tout moun fonksyone byen. Bagay kòmsi yon moun ou te konn pè pase Bisantnè, bagay de ti telefòn, gen de bagay m pa t konn kite fè. Egzanp, bagay ti telefòn, ti moto. Chak jou m te konn ap fizye nèg pou sa bò lakay mwen, m te konn ap fout nèg bal wi. Pa respè figi n pou m bo sa k soti a pou fout la. Yeah. Chak jou nèg te konn ap pran bal nan men m. Yeah. Egzanp, koke kamyon diri, yeah, ay tout moun konnen sa m fè, m di m fè l. Kamyon diri wi, te konn pran kamyon diri n bay pèp la. Paske pèp la nan grangou, pèp la pa janm jwenn vizit ankenn nèg. Ou wè sa m di w la, ay di, yo pa fè travay yo, m te fè l pou yo. Yeah. Men, kounya la m garanti tout moun. Kèlkeswa bagay la, m mèt pase Bisantnè jan yo vle. Pa gen moun, m pa kwè gen moun ki pral kanpe yo, ki pral detounen yon kamyon diri. Ou wè sa m di w la, wi? E pa kòmsi yon lòd moun pase m pou sa, non. Paske kèlkeswa bagay k ap fèt, depi moun nan pa gen volonte, li p ap ka fèt. Yon moun gen dwa di konsa, non, bay tèl bagay, Jenèf bay, fò pa pran kamyon. Epi m di wi. Epi an demen m pran kamyon, wi. Yeah, fò gen volonte. Sa vle di ide a, ide yo mache, ok, tout nèg m pataje ide a nèg Jenèf yo, ok. Bon, m wè konsa l sipoze ye, tout sa nèg yo di yo, e verite. Ou wè sa m di w la, epi bwa kale. Epi bwa kale. Gen de zak ki konn ap repete, m pa ta kòmsi se te pou zak sa yo al repete ankò. Ou wè sa m di w la, e zak sa yo, pa gen zak ki pral repete ankò. Tout moun mèt tounen lakay yo. Tout moun Vilaj de Dye tounen lakay yo. Tout moun Vilaj de Dye tounen lakay yo. Tout moun Pilat tounen lakay yo. Tout moun Gravin tounen lakay yo. Tout moun Tibwa tounen lakay yo. Tout moun Waf tounen lakay yo. Tout moun Simon Pele tounen lakay yo. Tout moun Lasalin tounen lakay yo. Tout moun Dèlma 6 tounen lakay yo. Ki lòt kote ankò? Ou konnen anpil. Tout moun Solèy tounen lakay yo. M bliye non kote a. Belekou tounen lakay yo. Wè. Paske nou pa gen ide tire kout bal ankò. Bagay kout bal la p ap itil nou anyen. Gad tout tan Izo fè l ap goumen. Bon si m te mouri, m pa mouri pou granmesi, si m te gentan mouri. Imajine w byen, pandan m poste la lòtrejou, gen ti, bon gen de pawòl m p ap pale. Ok, ban m pataje sou bagay Jenèf la pito. Ban m baze sou bagay Jenèf la pito. Yeah. Kounye a Leta li menm, gon pakèt fatra sou Bisantnè a, pou Leta kòmanse pran reskonsablite l. Paske e pa Leta k fè n fè lapè. Wè, oparavan, lè m t ap tande nèg yo, lè m potko konprann sa k Jenèf la, m te panse e te Leta. Men pa rapò jan nèg yo vin pale avè m, m panse Leta kòmsi fè yo fè lapè, pa rapò jan nèg yo vin pale avè m. Mwen e pa Leta. Mwen e nèg yo kòmsi ki pran desizyon yo, ke yo di yo p ap batay antre yo ankò. E mwen wi, m di non, nou p ap batay antre nou ankò. Yeah. Ou pa fouti tande pou Izo kanpe la, pou tande Izo, pou Izo wè Ezekyèl, pou l ap pran abri. Pou Ezekyèl wè Izo, pou l ap pran abri. Non, pa gen bagay sa. Ou wè sa m di w la, en? Pa gen bagay sa. E, kèlkeswa moun ki prè pou l kraze lapè sa, fò kraze tout Jenèf an fanmi a li a. Prè, si w prè pou kraze lapè sa. Paske m konnen lapè sa fèt. Gen dwa gon sòlda k pa dakò, wè sa m di w la, en. E sa k fè, m ap, sa, fò m kite ti bagay, ti slogan sa nan vòys la, en. Tout mèt chen kenbe chen yo, met chen yo nan kòd. Yeah. Tout mèt chen met chen yo nan kòd. Gen kontwòl chen, chen pa w la. Yeah. Paske la, lapè sa k ap fèt la, yon lapè pou tout peyi a. E pa pou tèt nou nou fè lapè a sèlman. Nou fè lapè a pou tout peyi a. Tout Ayisyen k ap viv Ayiti, an Frans, wè sa m di w la, Ozetazini, Kanada, wè sa m di w la, en. Ayiti, e lapè l ye. Tout moun mèt tounen lakay yo, leta menm pran reskonsablite w pou netwaye Bisantnè a. Paske pakè a la, Pakè a la, twòp, gen twòp labou devan l. EDH la gen twòp labou devan l. Jeskyo gen twòp labou. Machin pa ka fonksyone la yo. Teyat Nasyonal pa fonksyone. Leta ayisyen pran reskonsablite w kounya. Ou wè nou menm nou pran reskonsablite nou. Kounya jwèt pou ou pran reskonsablite w. Paske e lapè l ye kounya. M pa kwè gen kout bal ki pral chante lan kwen ankò. Yeah, m pa kwè gen kout bal ki pral chante lan kwen ankò. Paske Izo 5 segond. Kounya la, e G9 li ye. An rap m ta di li, ou konnen mwen atis m ye, m konn freestyle. On beat m t ap pran pou m fè li. On beat m t ap pran pou m fè li. Yeah. Men gen moun ki ka panse rap li gen dwa pa pran sans voice la. Yeah. E m gen pou m lage, m gen m lage on freestyle sou sa. Ok. Ebyen, m ap remèsye tout moun ki pral tande voice sa. M ap remèsye tout moun ki pral tande voice sa. M ap remèsye tout moun ki pral tande voice sa. Yeah. E sa m di yo, nou mèt kwè nan yo. Nou mèt kwè nan yo. G9 an fanmi e alye. Manyen youn, manyen tout. Ou konn slogan lè yo di w manyen youn, manyen tout la? E kòmsi yon manman k gon pakèt pitit, yon pitit deyò vin jwe avè yo, epi l pete goumen a youn, epi tout fè kò sou li wi. E sa k manyen youn manyen tout la? Tout fè kò sou li. O bon vin batay a fanmi an. Ou vin batay a fanmi an. Ya, ya m ap remèsye tout moun. Moun k ap mande èske Anèl dakò avèk lapè k fèt la. Nou pa, mwen m pa byen Anèl, Anèl pa zanmi m non men. Anèl pa zanmi w? Non. Sa vle di si Anèl soti nan prizon la, kòmsi e anfas ou li ye la? Anfas mwen. Depi nèg la trèt, m gon grenn bagay Jonas depi nèg la trèt, ou te mèt te frè m ou ye depi w trèt, pa zanmi w men. Pran ligne pa w. E kwa m fonksyone. Ou konprann? Lè w ap gade mwen, m ti moun gran ravin m ap veye men. Lè w vide yon nèg, lè w vide yon bal sou yon nèg konsa menn, ki yon frè, ki yon frè de konba w menn, ou vide bal sou li konsa menn. Konprann? Ou tèt grat chèf. Sou kiyès li, sou kiyès li vide bal la? Sou Izo. Ah ok. Izo e timoun vilaj li ye, timoun gran ri li ye, ou konprann? Izo pa timoun gran ravin. M ta sipoze pou Izo monchè. E mwen k al depoze Anèl anba monchè. M ta sipoze pou Anèl nan sak non, li pa bon menn. Yo lè yon nèg pa gen yon nèg pa gen vizyon pou touye w. Wè aprè Izo pran bal anba, m desann an pèsòn sou Izo menn, m desann ak tout boutèy mwen an pèsòn sou Izo. Ou konprann m al pale a Izo anba, m konn fè sa pou m fè pou piti a, ou konprann tèlman piti a se yon nèg ki respekte, nou tande bagay menn. Sa vle di piti a lan yon liy tou menn, li pa antò menn. Lè w gade w tande kidnapin ap fèt, moun y ap boule moun yo menn, y ap bat moun yo menn, nou pa t bay moun yo sere kòb pou nou mesye. Konprann mak nan maksimòm dyalòg men met dyalòg nou deyò konprann nan fason se sitiyasyon peyi a ap dewoule ensekirite nap met dyalòg nou deyò men nan ti presyon nou men pou nou wè konprann ti posiblite kap vin pou nou an pou l vin pou nou apre sa pou nou voye moun yo al lakay yo nap bat moun yo nap boule yo men e pandan se tan moun pou nou panse men e wa nou ye etènèl nou ye men. Kiyès nèg ki te konn fè sa? Kiyès nèg ki te konn fè sa? Nèg maf yo, maf yo. Lè sa nèg yo te anndan vilaj? O wi. An men tout gwo bagay ou tande kap fèt an vilaj yo pa izo non men. Ah sa vle di gwoup pa maf la te yon kote, gwoup pa izo a yon kote, gwoup pa manno a yon kote. Gwoup pa maf la wi, gwoup pa manno a bò lamè, gwoup pa maf la nan 5 segond lan, bò lari a, gwoup pa izo a konprann nan mitan dèyè lòt bò. Konprann? Gwoup pa izo a nan mitan. Men tout goumen, tout gwo goumen ki te fèt, konprann nèg izo konprann sa vle di bagay, pran diri bagay pou konta de bagay. Konprann konta de bagay pou konta de bagay, men nèg sa pat konn, e pandan nèg sa yo vini menn. Ba wè pandan nèg sa yo vin la wè ti kidnapin nan chalè konsa nèg ap fè 6 kidnapin nan yon jou monchè e pa menm moun ki enpòtan menm ou konprann ap pran 6 malere nan yon jou menm e pa moun ki enpòtan menm. Yo fè m konnen yo fè m konnen nèg yo kidna nèg yo kidnape moun menm pou menm pou 1000 dola 2000 dola bagay pi m pa konn si se rimè men yo fè konnen depi w gon ti frèch sou ou nèg yo pran w y al sere w nenpòt ti moun ou genyen yo bay 5000 dola nenpòt ti bouda moune konprann. Fè nèg yo kidnape yon moun anba nan yon malere anba yal kache. Yo pa bezwen konnen si se chan ou ye, si se. A lepòk sa kidnaping nan te mande lajan anba vre nan epòk sa yo. Gen kòb nèg, gen kòb yo pran pou nèg yo anba men. Men yo pa ka pot kòb yo se mwen pa e pa mwen kòb yo pase pou m bay yo wi men. Paske tèlman moun yo pè wi. Ay di yo. Gen nenpòt dat, gen 400 000 dola k pase nan men m pou m pase, pou m voye anba, pou m al voye pran moun yo anba pou m libere men. Tèlman nèg yo kanpe di l yon fason wi. Tèlman nèg sa yo kanpe di l yon fason wi man. A vle di kòb la mèt vini vle bat moun nan oubyen yo pa vle bay moun nan lavi. Non, yo pap tiye moun fasil men y ap boule w, y ap fè w de bagay ki mal men. Sa vle di ke nan bagay lè gon moun anba se mwen ki pou mwen pou yo oblije rele, pou mwen oblije mete yon ta de presyon pou m fè konn moun nan e moun mwen li menn, yo pa ba l kou menn. Yo pa fè l yon ta de bagay yo menn. Kounye a nèg sa nèg sa yo retire kò yo anba nèt, nèg sa yo gentan bat ba y al pòs Pyero. Ah menm rasin nan pa gen anba frè. Pa bezwen di. Pa wè menm zam nèg yo te gen la m sezi wi. Lè nèg sa yo te anvayi Izo te ou te desann ou di ou te desann. Non, ou konprann te gentan jere sa yo te kon ou konnen yo te gen yon valè anlè isi a menn. M te tou kenbe yo. Kounye a yo vin pa ka monte la ankò. Kounye a y ap panse o e timoun gran ravin Izo ap touye bagay. M di yo timoun nan gran ravin nan gyèt marenn nou mwen te voye al vòlè anba. Timoun gran ravin sa n ap fè anba timoun gran ravin n al vide bal sou nèg la vin di timoun gran ravin. Ki pa nan timoun gran ravin te ye avè nou. Nou fè kaka nou an apreta kaka nou an pa fout zago nou la gyèt marenn nou bann vòlè. On kouri dèyè nèg yo. Wi. Men, tèt chaje. Yo gen de dwa manch, te gen de manch long a m kenbe yo, plizyè bout manch m te kenbe tout. Ay lè yo lè yo te la konnen e geto k ap fèt, e game ki ap e geto k ap fèt. Yo menm y ap fè game mwen m ap fè geto men m pa ka fè nenpòt bagay. Ou konprann? M pa ka fè nenpòt bagay. Pandansetan ou konprann m ka met ekip mwen an, ou konprann ap veye nèg sa yo. Ou konprann nou ka veye nèg yo, ou konprann nou ka sove sou yo pou y al fè yon zak. Men l ap difisil. Men lè nèg yo vini a zak tou tou, m pa tèlman m pa tèlman la pou m ba yo pwoblèm tou, ou konprann? Paske ou konprann si sa, si leta, leta, ou konprann si leta peyi m pa pran. Kounya lè Anèl lage la, Anèl lage la, Anèl ap gen, ap gon pakèt anfas wi si Anèl ta rive lage la. E pa 2 anfas non Anèl ap vin gen la. Ou konn sa deja, Jonas. Ou pa konn sa deja? Alèz. Ou menm sou moun, ou menm nan nan sa nan moun ki konprann sa wap fè kòm ti nèg ki tout konprann sa wap fè a. Wap tèlman gen anpil anfas. Moun ki konprann li an men moun ki pa konprann li an menn. Yo anndan leta menn. Yo ou pap gade menm gade yo pa fasil pou separe menn. Ou twò piti. Yo pwomèt mwen chèz yo pwomèt mwen chèz gou an deja wi mwen menm. Non, se yon moun ki pwomèt ou chèz gou an, ou konprann yon gwo vòlè li yon kidnapè li ye monchè, yon asasen li ye monchè, lap toujou pwomèt ou li monchè. Fè m konnen mwen m ka pase m sou chèz kouran. M te fè pèp la konn sa, men ou konnen. Se yon. Mwen wè Jonathan, m gon grenn bagay lakay mwen menn. M pa janm gen pwoblèm a moun non menn. Moun nan mèt fè yon bagay kounye a nèg ki pral touye mezanmi m ye tjou. Ou konprann? Ou sa w di wap fè a monchè, e pa lè wap pale nan bouch ou. Moun pa konn pale nan bouch konsa monchè. Vin fè sa wap fè a pou m wè sa wap di a se reyalite. Paske m te toujou konnen depi map fè geto menn, se de bagay ki lanmò, se de bagay ki gen. E lanmò m pa fasil tou. E mwen menm, lè m gen zam nan men, menm m pa vle konprann, pandan ap kraze zòn nan, y ap tire dèyè kay mwen la, depi m wè mwen m pa ka kole bal sou mwen, m pran zam nan men w lan, m p ap fè yon bal. Mwen kraze zòn nan pou mwen a bal e pou mwen. Lè m mete, lè m met tèt mwen deyò, m met tèt mwen deyò pou bon. E konsa m, e konsa m goumen. M pa goumen pou al fè teyat, tire, fè jounen ap tire kout bal avè w piti, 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 piti. M pa fè goumen sa mwen menm. Konprann? Gon moun ki la pou ap fè goumen teyat, fè goumen teyat. Gon moun ki mande, gon moun ki mande si Anèl lage, si l deside antre nan Jenèf èske n ap ba l posiblite pou l antre? Sa ekip la k konnen sa m pa ka deside nan bagay sa. Oh, ekip la ap konnen si y ap dakò ak si yo p ap dakò. Ok. Wè, m pa ka deside nan bagay sa yo. Ann di nèg yo Sa vle di, ou konprann, si Jenèf te gon prezidan, oubyen l te gon, ou konprann. Lòt bagay tout moun te konprann òganize, konprann byen òganize nan Jenèf, m te ka di w la m ka mande prezidan an kèk bagay, kèk ka fèt. Men gen bagay, pa konnen tou e l pa fasil tou. Paske nèg yo, nèg yo pa, nèg, ou panse nèg yo p ap kwè nan Anèl? Pa gen moun ki pral kwè nan Anèl, se yon nèg ka konprann pwòp frè w k ap batay, k ap fè yon pakèt gwo batay, konprann pou rekipere, pou rekipere baz ou, met pou baz ou kanpe fèm. Pral dèyè detwi l. Yo fè m yo fè m konnen yo fè m konnen dèyè do Anèl la nenpòt konbyen konbyen nenpòt 20 manch long antre. Si e 20 manch long pa gen zam k antre menm monchè. Si dèyè do Anèl la e 20 manch long antre konnen moun sa move enfòmasyon. Move enfòmasyon. Si w te pale m de 40, 50, 60 m te ka wè moun nan ba w bon enfòmasyon. Ay di dèyè do misye a san misye pa bay yon goud. San misye pa bay yon goud. Ki bon kel bay pranl pran. Anèl te pran nenpòt 2 manch non yon galil yon M4 anndan. Ak nou wè nèg yo ap goumen la. Pandan yo bloke vilaj la. Pandan yo bloke vilaj la, Anèl voye pran yon kale. Voye pran yon kale nan yon kale la yon M4. Li voye pran yo pou y al nan Latibonit avè yo? Non, li pa wè kote l bay yo. Li jis voye pran l anndan, epi Izo bay li. Konprann, Izo bay youn, m ap bay youn. Mesye, jan m di an menn, m pa konnen ki lè, ki jou n ap gade n wè si nou ka fè pwosesis dezameman. Men mesye, si n te ka debouche sou yon pwosesis dezameman, paske gen anpil moun ki ka aksepte al Ayiti nan moman nou fè seselfe a, sispann tire kout bal la. Men gen de moun tou ki pral di kèt, nèg yo gen zam nan men yo toujou. M pa pral Ayiti paske m pa konn ki lè lòbèy ap pete. A men, ban m di w, dezameman la enpòtan vre, kiyès nou pral bay zam yo? A e moun nou pral bay zam yo nou pa konnen. Bay CNDDR responsab pou sa wi. E pa CNDDR? Tann se ou te tande CNDDR moute, ki pwojè w wè CNDDR fè nan geto? Kisa w konnen, di m kisa w konnen CNDDR ateri nan geto pandan l moute kòm ou konprann, kòm kòm bagay pou dezameman? Sa w tande yo fè? Sa nèg. Fòk nèg yo te fòk nèg yo te fè yon bagay konkrè pou ta bay bon espwa. Ou pa bay okenn espwa menm menm. Konprann? Jou t ap pale, jou t ap pale l di konsa, ti mesye pa ta renmen nou youn mouri renmèt zam. Renmèt zam kijan? E si nou ka mete zam yo nan sak pou nou di nou pote yo ale aprè sa n bay rache tèt nou ankò? Se bon dyalòg ki pou genyen? Sa vle di nou panse si nou renmèt zam nan moman. N ap mouri menm. Se youn nan rezon k fè nou pa remèt. Se yon bagay de krim li ye. Te gen yon polis kominotè ki t ap fè yon bon travay, yo kraze l. Ay tout moun ki ka travay, yo kraze l. Kot espwa ye? Pa gen espwa non menn. Nan tout moun ou kwè ladan yo kraze yo, kot espwa ye la? Monchè e sèl dyaspora ki ka vin fè dezameman Ayiti tande frè. Sèl dyaspora? E wi. Sak fè sa? Se nou ki ka vin fè dezameman nan Ayiti. Sak fè sa? Paske nan yo n kwè oubyen sak pase? Se nan yo n kwè paske yo t ka vote yon lwa, se yo t ka fè yon bagay konprann ki konkrè, konprann ki konkrè antre yo lòt bò a, pou kon chita pale yo fè l Nasyonzini, konprann, nou fè yon bagay konprann entènasyonal, ki konprann konsa de gwo moun vini konprann, òganize yon pakèt bagay epi tou konprann, konprann nou ta de bagay pou yo fè konkrè pou geto yo, si y ap mete yon reskonsablite kòmsi nan geto yo pran yon reskonsablite a tout nèg ki gen kapasite. Sa k ka gen zam ka gen zam, kounye a nou diminye zam, nou diminye anpe zam Ayiti. Sa vle di gen yon se yon geto ki gen 20 manch long. Yo ka bay 10, chak geto ka bay 10 toujou. A yo pap bay tout yon sèl kou. Tout moun konn sa. Yo pa ka bay tout yon sèl kou monchè. Fòk gen bagay k ap fèt monchè. Lè w voye je w menn, ou wè dyaspora rantre pwojè, ou tande bèl pwojè ap fèt, bèl pwojè ap fèt. Ou wè lapolis pa anmède w, ou wè ou tande bagay ki pa anmède w, yo siyen pou yo. Yo siyen pou bagay sa, lapolis pa ka vin anmède ti nèg geto san pa gen yon gran, yon gran, yon gran aksyon k poze. Ou konprann? Fòk yon gran aksyon k poze pou l pase nan tout dyaspora anvan yo atake w. Yo pa ka atake w konsa. Anvan yo at, kèlkeswa aksyon y ap fè yo toujou, menm politisyen tcheke dyaspora. Wè, alèz sipoze tcheke dyaspora, yo konprann, gran nèg gran ravin yo fè tèl bagay la, yo gen yon kidnapin anndan lakay yo. Kounye a lè pou yo konfime, pou yo konn si se vre sa yo di a, si se vre. Apre sa, konprann, pou yo pase lòd yo pou yo di wi ateri. Konprann? Sèl konsa. Men kòmsi ou konprann ou rete konsa, nan remèt nèg sa yo zam, mezanmi al bay yon lòt gwoup gang li ankò vin met bal nan bouda nou pi rèd. Se pa sa k ap fèt Ayiti la menn. Ou fou. Sa vle di nou ou panse si w remèt zam pa w yo, zam pa yo, zam pa w yo ap still toujou sikile, yo pral. Tèt chaje, peyi Dayiti peyi tèt anba. Peyi tèt anba wi. Peyi tèt peyi pa ka konprann, konprann. Peyi pa ka konprann. Men eske eske yo konprann moun kap bay zam nan peyi a bal eske yo mare yo deja tou? Kòman? Eske eske moun kap bay zam nan peyi kap vann zam nan peyi kap bay konprann kap vann zam kap vann bal eske yo mare yo deja? Moun kap vann zam yo m poko janm tande sèl sèl abilako m te tande yo te mare abilako se youn nan nèg ki ki te gen pil pil zam lakay li travay pou polis lan tou si m pa manti. Si m raple m de enfòmasyon ke yo t ap bay yo, sèl Abilako wi, m pa t janm tande lòt ankò non, m pa tande lòt nèg non. Ap kontinye sou vyolans la. Aben, pou m byen di w, èske leta ayisyen gen kontwòl gen kontwòl dwàn Ayiti? Yo di y ap fè dezarmeman. M dakò dezarmeman. Èske dwàn yo sou kontwòl? Dwàn yo? Dwàn yo sou kontwòl leta, sou kontwòl, bon m pa konnen. Dwàn di dwàn yo pa sou kontwòl, paske vire tounen w tande yon pakèt kontenè yo jwenn. Ou pa konn sa k antre, ou pa konn sa k, sa yo kenbe yo avèk sa k antre yo, se de bagay diferan. Ou pa konn kantite k antre, kantite yo jwenn yo se gen dwa yon grenn, de grenn, kantite k antre yo ka gen dwa dizèn, ventèn. M panse menm si yon avyon te kwochte bouda l li vide zam sa a atè gen moun ki t ap wè yo, leta t ap wè yo. Pase fòk gen kontwòl, gen kontwòl anlè, fòk gen kontwòl nan dlo, fòk gen kontwòl atè depi w ap fè peyi. A men alèz. Sa vle di maksimòm nan la menm. Se yon bagay ki pou fèt pou kraze peyi a, se jis mete yon lapè ki fyab nan peyi a, epi pandan gen lapè ki fyab, bèl pwojè ap ateri, tout moun an konfyans, dyaspora an konfyans, ti pèp geto an konfyans, tout moun k ap sikile ti vwazen an konfyans, lè sa nou konprann nou gon bagay nou ka fè konprann ki konkrè a peyi a, men si nou ka rete konsa la, zam ap antre, bal ap antre, kout bal ap tire agoch adwat pou moun nan konnen gadou dezameman. Kòman dezameman? Dezameman konn fèt nan lagè? Non, m toujou di l, sa pa janm fèt nan lagè. Fòk gon yon sese dife anvan, fòk gon sispann tire kout bal anvan, epi aprè, pwosesis dezameman ka antame. Paske m sonje lè pwosesis dezameman antame, Izo t ap pale avè m, Izo rele m plizyè fwa, Izo pale avè m, Izo di m, Yo, Jonas, nèg yo ap mande nou zam, men nèg yo pa janm mande nèg Pilat zam, yo pa janm mande nèg ki anfas nou zam, nèg vil, nèg, kòman rele yo, nèg, an palan de nèg ki fè, e pa nèg Pilat non, nèg ki fè alye a Pilat, an palan de nèg, kòman rele yo, nèg Kòk Dò, nèg Gran Ri, ou konnen nèg sa yo plis goumen a vilaj, nèg Gran Ri, nèg Kòk Dò, nèg Ri Jozèf Janvye, yo di nèg Fò Senklè tou, yo pa janm mande Fò Senklè zam, y ap mande yo zam, sa pou yo fè, m di a. E granmoun, m ap di w yon grenn pawòl. Mwen menm m pa ka ba w konsèy paske w granmoun deja. W konprann sa m di w lan, w ka tande yon pawòl mwen di. Si nèg yo mande w zam, bay zam. Bay zam, nan nenpòt sans ou ka bay zam nan, bay zam. Sa w ka bay, bay. Sa w pa ka bay, pa bay. Ret nan ou menm. W konprann? Ou menm ki konn kòman w ap fè. Misye te fè m konnen l prepare prè de 10 zam. Misye fè m konnen l prepare prè de 10 zam. M kwè l te prepare nenpòt 4 manch long, 4 manch long oubyen 6. 6 manch kout, on bagay konsa, misye te voye foto yo ban m wè. M di misye, anben si w ap kòmanse konsa, balanse la sa toujou pou wè sa k nèg, nèg ki anfas ou yo, sa y ap di. Konprann, si nèg anfas ou yo, yo menm, yo depoze, yo depoze tou, ou menm w ap rebalanse ankò pou jiskaske lapè fèt. M ap di w, nou gon leta k pa gen, fòk ou non anfas on nèg, on nèg anfas ou, on lòt gwoup gen anfas li, fòk ou ka fè sanblan tou. Fè sanblan a tout geto, a tou le 4 geto sa yo, oubyen a tou le 6, tout tout geto ki genyen yo fè sanblan. Menm si ou pa pran zam yo vre. Ale nèg yo fè tout bagay yo twò za, twò aklè. Sa vle di gen bagay pou nou fè, fòk nèg yo konprann maksimòm nan, fòk yo ka reflechi, panse dabò si yo pral fè sa, si li pral bon. Menm ki nou t ap monte yon fim, men fòk nou voye yon siyal ba lòt moun yo wè pou yo sispann fè kòmantè mal. Si w ap mande vilaj zam, w ap mande gran ravin zam, e lòt geto yo, e lòt geto yo ap goumen, nèg yo pa goumen pwòp tèt yo monchè. E sa m te di misye. Yo di w gen timoun, yo di w gen timoun depi l fèt l entelijan, lè leta pa nou pa pase pa nèg sa pa t pase pa timoun menm non. E sa m te di misye, m te di misye monchè si nèg yo, si nèg yo di y ap fè dezameman, aksepte dezameman, paske w konnen m toujou, m toujou, m toujou depi nèg yo rele m nan tout sans depi nèg la rele m mwen m ap toujou ba l konsèy la nan sans oubyen m ap toujou pote pawòl pa m nan, dyalòg pa m nan. M ap toujou di l fè sa k nòmal pou li an. Konprann? M di misye gade pou wè si w te ka fè dezameman, paske l ap pi nòmal pou ou, paske w ap imajine w si w te gentan fè dezameman, bagay sa yo tankou gon frè k rele krapo, frè w li ye, li te gendwa pa gentan tonbe. M ap pale konsa avèk misye, m di sa ka rive w gon lòt nèg dèyè do w la ki chè pou ou, Konprann sa m di w lan, nan dezameman k fèt la, konprann sa m di w lan, nèg la gen dwa pa gentan tonbe, ay di lapè gen dwa fèt. M di misye sa konsa, lè misye di misye sa, misye di konsa, anben m ap gade m wè sa m ka fè, m ap balanse avèk enpe toujou, si nèg ki anfas mwen yo depoze tou, mwen menm m ap depoze sa k nan men m yo, rès ki nan men m yo, m ap bay yo. M di misye anben balanse pou wè sa k ap fèt, epi pou wè kòman nèg yo ap bay repons, misye di m konsa, a, e pa m balanse bagay nèg yo pa, nèg yo ap rele m. Nèg yo ap rele me zam pa yo nèg yo ap mande m konprann sa vle di nèg yo genlè ap mande kòman nèg yo ap mande l on zam swa on kadach oubyen yon bagay konsa m kwè yo tap mande l li pat vle bay li paske kadach la li di kadach la se pou l defann tèt li li pa ka bay kadach la epi pou pou nèg ki anfas li yo menm k ap goumen avèk bèl zam nan men yo, gran bout zam nan men yo epi li menm pou l avèk ti bout fè bagay k ap tow, tow, tow epi k ap bloke epi pou yo antre pran l. Epi l di sa l ap bay yo, si l balanse a sa toujou, nèg ki anfas li yo pa bay anyen. Li di li menm kanmenm li fè premye.